Ke m fè kou m tchwe yon moun ak foto a. M pap kite misye mwen menm. Mwen menm m pap kite misye. Misye deja mouye a. Se yon mò k ap fè videyo a la nan men w la frè m. Medam e mesye, pran ti chèz ba nou, sa n pral tande la, mwen ta swete ke n byen konprann li, epi pran l kòm yon leson. Peyi Dayiti ap travèse yon moman ki ekstrèmeman difisil. Jodi a la, tout jounen, se yon kesyon de kidnaping, kidnaping, kidnaping. Gen bon kidnaping, gen anpil fo kidnaping egalman. Nan peyi a, kèlkeswa lè yon kidnaping fèt, yo di w bandi kidnape entèl. Ou wè depi yo di w bandi kidnape entèl la, piske nou pa gen yon jistis k ap travay, nou pa gen yon polis ki efikas, tout moun panse se Izo, se Ti Lapli, se yon seri de moun ke n konnen ki nan aktivite kriminèl. Men alaverite, tout kidnaping k ap fèt nan peyi sa la, se pa èv mesye sa yo sèlman. Gen anpil nèg ak vès ki ap fonksyone avèk nou, ki ap fwote avèk moun serye nan peyi a la, se gwo papa kidnaping ke yo ye. Gen yon seri de lòt kidnaping k ap fèt egalman, se yon seri de fo kidnaping ke yo ye. Sa k rive madanm sa a, li grav anpil, anpil, anpil. E nou ta renmen, nou ta renmen w tande. Kòman istwa a kòmanse? Bon, deja, danble n ap di w ke aparamman madanm nan viktim. Li viktim don veritab eskwokri la. Se yon bagay tèrib. Se yon dam k ap viv, lèzami, aletranje. Se yon dam k ap viv aletranje. Nou pral eksplike w tout bagay. Dam nan ap viv Ozetazini Damerik. Alò, l di li ta depanse plis pase 100 000 dola. Ou pral konprann tout bagay. L ap viv aletranje, epi sou Facebook li anonse ke l bezwen yon nèg. Li bezwen yon nèg. Epi konsa, nèg la kontakte l vre. Yo renmen, epi apre yon ti tan, se nouvèl kidnaping ki vin jwenn li. Epi y ap mande l kòb, l ap voye kòb, epi zen pete. Ann tande premye, ann tande premye ekstrè sa a nan entèvansyon ke l fè, l ap eksplike kouman li rankontre moun yo. Epi n ap tande akizasyon, n ap tande repons yon moun ki viktim egalman, piske yo itilize foto yon moun, nèg nan peyi Dayiti itilize foto yon nèg k ap viv aletranje pou yo di kòmsi se misye k ap fè aktivite a. Misye pale, l di se foto l yo itilize, epi madanm nan replike l di, en en, se pa kesyon de itilize foto, se ou menm menm. Ann tande epi mwen menm m ap di nou kisa m panse aprè. Ann ale, ann tande premye ekstrè sa. Ann ale. Madanm nan rele Guirlande Charles. Guirlande Charles. Ann ale. Mwen te vin fon live. Mwen vin fon live, mwen di mwen a la rechèch on moun a 44 ans pou 52 ans. Paske m gen 3 tifi, m ap grandi avèk 5 ti gason, m pa ka antre nenpòt moun sou timoun yo. Mwen te di yon moun ki kwè de sa, fè m konnen. An samdi swa m fè live lan. An dimanch maten, bò 10 è. Mwen wè yon moun ki di m hi Charles, m di hi. Li di ou pare pou m pale anvan? M di kiyès sa? Idantifye w. Li voye foto lisans li ban mwen. Lè l voye foto lisans li ban mwen, kounya la, nou antre nan kontak. N ap fè konesans de fanmi. Li di m li se moun Okay. Manman l fè 3 pitit, 2 gason, yon fi. Li voye foto manman l ban mwen. Kounya nou pale, nou pale dimanch, nou pale lendi, nou pale madi, nou pale mèkredi, nou pale jedi, nou pale vandredi. Samdi a 3 zè pandan m pran travay a 3 zè 20, mwen wè l voye yon foto ban mwen. Mwen di baby kiyès sa? Li di m konsa, ah manman m wi, ki Ayiti ki fè yon stroke. M di oh, e sa sa? La pou la konsa? Li di m wi. Li di non de jan m wè l ye la genlè manman m p ap sove, mwen prale Ayiti. M di ah men, Ayiti pa bon men m fè yon jwenn avè w. Mwen pa vle pou w ale Ayiti, pou w ap al nan zen kidnape paske Ayiti pa bon. Pito te voye kòb, frè w la ta okipe manman. Li di m konsa non, jan manman an ye la, manman an p ap sove, fò l al wè manman an pou la premyè fwa. M di ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm m pa vle twò senen paske nou te fè yon jwenn, se samdi a, e chak dimanch ki pou fè nou 8 jou t ap ansanm. Nan pale pale m vin reponn misye. Kounye a vrèman vre, misye di li pral Ayiti. An dimanch aprè midi, li voye yon foto 2 malèt ban mwen avèk 2 iPhone 10. Bagay ti fèy po dra, bagay pou manman l, pou Patrico, pou li menm. M di ok, pa gen pwoblèm. M di vrèman be careful. M tout achte tikè, li di non, l ap prale sou standby. Lè fini vrèman vre, lendi maten li leve, li rele m, li di m li pran èpòt, li nan Uber. M di pa gen pwoblèm. Men misye di m l ap use, l ap viv New Jersey, mwen menm m ap viv Miami, Florida. Se pa yon moun mwen te rekonèt pa vizaj. Ni m te manje yon gout li deja, ni m konn kay li, m pa konn anyen de li. But nou te just rankontre, fè rankontre. Misye te gen randevou avè m, l ap pral Ayiti lendi, l ap tounen lendi an 8 jou, an lendi 8 jou a l ap vin bò kote m ye. Kounye a lè misye vini, misye nan avyon, li fè foto, li voye ban mwen, li di cheri m jwenn plas wi, men m nan avyon, m gen tout mesaj yo sou telefòn mwen, li voye foto pandan l anndan avyon an ban mwen. M di ok, ou konn Ayiti pa bon, vrèman be careful de sa k ap pase a. Lè w rive make sure w rele m. Lè li rive vre bò 4 è 10, li rele m. M di w gentan rive? Li di m wi, li anndan kay manman l lan avèk yon frè l ki rele Patrico. Kounye a m di pa gen pwoblèm. Li di m li santi yon tèt fè mal avèk yon vant fè mal, li pral fè yon kouche. M di a, li ka presyon sa k pase a avèk avyon an, fè yo fè yon ti te pay lay pou ou, si se gaz avèk jiwòf pou w ka santi w yon lòt jan. Kounye a li di m ok, pa gen pwoblèm cheri. Kounye a la, l ay dòmi. Li di m l ay dòmi, li benyen, li dòmi, li bwè te, li dòmi. A 4 è di maten, li rele m. Lè l rele m, m di ok, tout bagay ok, li di m wi, yè m pa twò dòmi byen non, m di sa k pase, Ayiti cho? Li di m pa di m pa sa, m ap panse de manman m, m di m ka konprann sa paske pitit gason se bèt ki renmen manman yo anpil. Kounye a la misye vini, misye di m l ap prale demen si devan lopital la. M di eh, avèk moun w ap soti a, make sure fè m tande vwa moun k ap soti avè w la, k ap pral mennen w wè manman w lopital la. Bò 11 è li rele m, lè l rele m li di m men tonton m la wi, m pral benyen, m ap pase w tonton m pou pale avèk tonton m. Paske se ansanm avèk tonton m pral wè manman m lopital la. M di pa gen pwoblèm. M fè anpil tan m ap pale avèk tonton an. Lè m fin pale avèk tonton an, se le moman l ap met rad, li di m prèske fin met rad. M ap soti ankò, m ap fin met rad pou nou pale, lè w ap soti m ap fè foto pou ou. Lè l ap soti vre, li fè foto tonton an, li fè foto li menm, li fè foto lòt moun nan, 3 moun, li voye ban mwen, li di men avèk ki moun li soti. M di be careful, m di vrèman be careful paske Ayiti pa bon pou le moman. Li di m ap be careful wi, kon m rive lopital la m ap rele w. Lè l rive lopital la, li voye yon foto ban mwen ankò kote li lopital la, li menm avèk manman l, yo, li bò manman l, l ap manyen manman l, li la. M di oh my God. M di m ka vrèman santi kòman w ye, men but I'm so sorry, se lavi. Mwen menm avè l k ap pale konsa. Aprè li di m ok, kite m enjoy manman m, m ap rele w. Aprè li vin rele m a 1 è 30. 1 è 32 pou 1 è 30. Li rele m. Lè l rele m, li di m m ap soti lopital la paske m santi m grangou. Pachiko, madanm Pachiko fè manje pou mwen, m ap bay manje. Lè m rive, m ap rele w. M di pa gen pwoblèm. Depi lè sa tou, mwen pa janm tande l. Mwen menm, lè travay mwen vin rive 3 zè pou 11 è, m ale travay. Kounye a, lè m gade l bò 5 è, m pa ka, m pa tande l. Bò 4 è, m pa tande l, m rele Patrico, li te di m ki frè la. M di m pa tande frè w la non, ou tande l? Li di mwen menm tou wi. Li te ban m yon non li rele Wilner Jean. Li di Wilner ale, men Wilner pa tounen non. M ap rele, m poko tande enfòmasyon. M di eben oke, rete tande toujou. Lè frè a vin rele m bò 5, 4 è edmi, frè a di m yo kidnape Wilner. M di what? Yo kidnape Wilner, m di kot tonton an? Li di m wi, ou pa bezwen mande mwen, m manke mouri, m bay san anlè, m bay san anlè, m bay san anba. Kounye a la, m di yo pa di w anyen, li di non, yo di y ap rele ankò pou negosye. Bò 9 è 5 an aswè, telefòn Michel te rive Ayiti, li te sèvi avè l la, sim nan, li rele m. Lè l rele m se vòlè yo. Y ap di m yon pakèt mo, yon pakèt bagay. M di, bon m di nou yon bagay ti mesye. Ayiti se yon peyi ki pa ofri moun anyen, m ka konprann nou jèn, mizè nan dèyè nou, se konsa nou fonksyone pou nou viv. M di men, mesye ak nan mwen ranje kon mesye m konnen ni an vèt, ni an mi, ni an wouj. Si nou kidnape l, ke m te reponn ni nan bon tan, ni nan move tan, m ap toujou la. An nou planifye sa n ap planifye a, e pa joure a ki posiblite a. Kounye a m tande yo pase yon kou bow, lè yo pase kou a bow, m tande misye rele, m di a, si n ap bat li, m ap tou ploge, m ap tou bloke nou, paske si nou kidnape moun nan, nou deja pale avè m, mwen reponn, se dil n ap pral fè avè m, m pa wè rezon pou n ap bat moun nan. An pito manti, an pito manti, se mesye kote kidnaping. Kounye a la, lè nou vin rete, yo di ok, m ap rele w ankò. Yo vin rele m a 4 è 20 di maten. 4 è 20, yo mande m 500 000 dola. M di a, nou sou jwèt. M di kote m pral jwenn 500 000 dola pou ke se yon moun m fè antrekonèt jodi a, li nan men nou, se jodi a k fè 9 jou depi mwen menm avè l nou fi kòm nou madanm ak mari. M di si nou negosye avè nou, pale pou m negosye avè nou ke pou nou bay la, sa k enpòtan pou mwen se bay mesye a lavi. Kounye a yo di yo ka konprann sa. Rete la, rete la, rete la, rete la, rete la, yo fèmen yo rele m, yo fèmen yo rele m. Kounye a nou vin rete nan 300 000 dola. Lè nou vin rete nan 300 000 dola, Kounye a la m di ok, ban m tan pou m fè kòb la paske se pa yon kòb mwen te genyen la. M ap fè kòb la pou nou, ban m tan pou m fè kòb la. Kounye a vrèman vre, m vin esplike yo men kòman m ka fè kòb la paske m pa t gen kòb la la. Kounye a la m vin gon, m te gon, m gon kay Montay Nwa, Pòtoprens. Mwen rele yon frè m Pòdepè ki responsab bagay mwen. Frè m nan voye papye kay la nan bis bay Pachiko, nèg ki di se frè l la ki rele Pachiko a. Se Pachiko a ki fè tit souvan yo, ki pran notè, ki pran jij depè kay nan kay la, paske lokatè yo di m wi yo te wè moun yo vini. Kounye a la lè yo fini, yo pran, yo, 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 e, mesye a peye yo kòb la. Lè mesye a peye yo kòb la, m di non, ou pa peye yo kòb la nan men, paske mwen menm fò m gen resi, fò m gen pwouv si yo tchwe mesye a, si yon bagay pase. Se pou yo ban m akawont bank yo pou yo pou mete kòb la. Yo pa vle. Lè yo gade 2 jou ap pase, 3 jou ap pase, 4 jou ap pase, 5 jou ap pase, y ap rele m pou m mete kòb tèl kote. M di non. M di n ap ban m yon kont, m ap mete kòb la. Si nou byen konprann, se frè mesye a, ou swadizan frè mesye a ki te al fè demach yo pou. Wi, se frè mesye a ki fè tout demach kòb yo. Ki rele Wilner. Se kijan frè a rele? Li di m frè a rele Patrico. Oh pa ok. Ou mèt ou mèt kontinye. Patrico. Kounye a la, se frè a k fè tout demach la. Lè frè a vin vle pou yo bay kòb la nan men, m di non, m p ap bay kòb la nan men fò vòlè yo kidnape misye a, gen yon kont, gen yon bagay pou m mete kòb la. Kounye a yo vin bay yon kont nan Unibank. Yo vin bay yon kont nan Unibank ki se Junior Amazon, yo bay nimewo kont lan, kounye a la, yo depoze, frè a depoze kòb la, frè a di m li depoze kòb lan sou kont misye yo. Kounye a la, m vin ap batay pou 300 mil dola. M vin ap batay pou 100 mil dola. 100 mil dola a, mwen gen yon machin Ayiti, m rele l. Mwen met machin nan nan plàn, yo ban m 45 mil dola sou kan. Yo voye yo ba yo pa moncash, m gen tout moncash yo. Tout bagay mwen la. Apre sa, m vin voye 30 mil dola ayisyen ankò pa moncash ba yo. Sa se fè 2. Apre sa, m vin voye wire transfer. Wire transfer e pa nan Unibank m ale, se pa nan Unitransfer m ale isit non. M ale nan bank pa m. Bank pa m voye 4 fwa 6 mil dola. Sou Amazon Junior sou akawont lan. Bank lan ankò li vini voye 5500 dola, 500 dola, apre m voye 2000, 2000, apre sa m voye 300, apre sa m voye pou yo pa bloke kont lan jis 100 mil dola ay jwenn yo. Tout moun konnen m te sou Natacha, 100 mil dola te manke 7 mil dola. Se Natacha Jiji ki te fè jan k te mande l pou mwen. Li fin ranmase l sou zèl, sou moncash, li bloke m, li pran kòb la, m pa t janm jwenn kòb nan men Natacha Lafontan, kòman li rele a. Natacha ki konn sou Facebook lan? Wi, Natacha k sou Facebook la. So li te ranmase kòb, ou di w li ranmase kòb, epi li pa ba ou li. M te ranmase kòb paske nan 300 mil dola, m te manke 7 mil dola m pa t ka jwenn li. Natacha fè zèl, li fè cash app pou mwen, Natacha bloke m pou jodi a, m pa t janm jwenn yon dola nan men Natacha. E rès 7 mil dola m fè se bijou. Se papye machin mwen, se bijou timoun yo, se lòt ti bagay avèk yon lòt moun nan legliz mwen k prete m 2350 dola, avèk yon lòt moun nan legliz la k prete m 1000 dola. Apre sa, tout kòb la se kòb pa m li ye. Kounye a la, lè m pral vin wè se yon fo kidnapin mwen pran, se lè yo vin lage miche. Lè yo vin lage miche, m te rete 2000 dola pou yo, m pa t ka jwenn 2000 dola. Kounye a la, yo kenbe, yo di m konsa yo jwenn miche avèk paspò li sou li, lisans li sou li, kredi kat li sou li, kat bank li sou li, sosyal li sou li. Yo kenbe pyès yo, yo lage miche. Lè sou 8 jou m pa ka jwenn 2000 dola, se lè sa a m al pale avèk pastè legliz mwen, yo, yon dam nan legliz la prete m kòb la. Kounye a, lè m vin voye kòb la ba yo an jedi, an madi, yo di m konsa se an jedi y ap al pran kòb la, lè yo sot pran kòb la, y ap mete papye yo. Apre vòlè yo rele m ankò. Yo di m konsa yo lage papye yo menm kote yo te lage mesye a, fò m fè frè a ki rele Pachiko a al pran papye yo kote yo ale a. Lè m rele Pachiko vre, m jwenn Pachiko, Pachiko al pran papye yo, Pachiko rele m a 11 è epi di m kote yo lage papye yo lwen. Se a 11 è yo vin an, pito manti se yo tout ki nan notè rezo vòlè a. Yo, menm Pachiko a, menm vòlè yo, yo ban m yon moun ki rele Merita, Merita Amazon. M fè transfè sou Merita Amazon 7700 dola. Yo ban m yon lòt moun ki rele Junior Amazon, se direct deposit mwen fè. Mwen gen yon fi, yon non fi yo ban m ankò ki rele Julie Foufoune. Julie Foufoune sa pran 15 mil dola. Eske moun sa yo wap di nan mete, nan mete yo bloke. Moun sa wap di yo la se Ayiti yap viv, se kon e kon. Ayiti yap viv paske se pran yal pran nan ini transfè. Nan ini transfè yo pran lajan. Dirèkman nan ini transfè yo antre yo pran kòb la. Transfè m pa kòb sa ye. Paske bank lan te vin bloke. Bank isit la te vin bloke m paske m voye twòp kòb ale pou mwa a. Kounye a la, konsa konsa misye vin lage. Kijan m pral wè se yon fo kidnapin? Se lè misye vin lage, kounye a misye di m li lage, misye di m l ap antre. M di eben pa rete yo lage w, pa rete. M di ou gen kòb tikè? Li di wi, ak kredi kat ki nan men yo l ap achte tikè. Kounye a li vin rele m an lendi, li di m l achte tikè pou mèkredi. An mèkredi, m fè li nan èpòt, li rele m, voye foto èpòt ban mwen, m gen tout la. Gen voye foto anndan èpòt la ban mwen, m gen tout sou telefòn mwen. Kounye a la, li di m konsa l ap vini. Mwen m pa janm poze l kesyon pou m mande l kijan l ap vini, paske si w fè al jwenn yon moun sou 9 jou, yo kidnape w, ke m fè tout aksyon sa, m mete kat pou Junior Amazon, m ap mete kat pou Julie, m ap mete kat pou Julie Foufoun, m ap mete kat pou Amerita Amazon, m ap mete kat pou Patrico, m ap mete kat pou Miche. Tout transfè sa yo m fè a, lajan transfè yo pa nan 300 mil dola a. Tout moncash yo, lajan moncash yo, e peye voye moncash yo pa nan kòb la. M panse si w lage mèkredi w antre, premye kote w ap vini, w ap vin kay mwen. Kounye a, lè m gade, m ap tann misye pi ta rive èpòt, pi ta rele m, pi ta di m vin chèche l oubyen voye taksi oubyen Uber vin voye l ale, m pa janm tande misye. A 6 è 20, misye ekri, misye di, On moun ekri m sou on nimewo m pa konnen, li di hi bae. Kounye a la m reponn, m di konsa, kijan hi bae a? M di nou, tout jounen m sou Facebook m ap esplike nou kijan lè n ap pale avèk on moun pou premye fwa, men kijan pou nou antre nan konvèsasyon avèk moun nan. Poukisa ou di m hi bae e si m te gen on moun bò kote m, li t ap konnen m nan on konvèsasyon avè w e m pa menm konn moun ki di m hi bae a. Kounye a li di cheri se mwen k vini wi, mwen gentan antre nan on konpayi, m chanje nimewo m, n a pale pita. Lè nou pale pita m vin tande misye a 5 è di maten. E lè m swiv messenger misye, Facebook misye, misye fè jou nwit sou Facebook. Anba yon live yon ti dam. M kanpe la. Lè l vin rele m an maten, m di kijan w, oh m pa byen. Je m pa bon, gòj m pa bon, m lopital. M di m pa konprann sa w ap di m nan. M di m ap travay lopital, mwen gen asirans lopital la, mwen yon sitizen ameriken youn, si w antre w pa byen, nan lopital m antre a m ap avè w, mèt pa t gen asirans, ou ka wè doktè sou asirans mwen an, m ap siyen yon papye pou w wè doktè sou asirans mwen an, kijan w fè se nan peyi, se jis New Jersey w ale, w ale ba, ke w pa vin Miami vin jwenn mwen pou m okipe w, pou m ba w remèd, pou m bagay. Oh non, se la tout afè li te ye, li pa t peye kay la, li vini fò li fè tout pou yo pa met afè li deyò, m konprann. Kounye a la, se lè m mande l kilè l ap vini, an demen maten. Si w ap vin an demen maten w lopital, mande foto lopital la, sa miche fè, li fè yon bout foto li mete tèt li, yon dekolaj anba li voye ban mwen. iPhone mwen an depi li voye foto a, iPhone nan di se yon foto travay wi. Kounye a lè m voye di miche foto a travay, miche bloke m. Misye bloke m. Kounye a la tout sa m fè pou m jwenn li, mwen pa janm ka jwenn li. Kounye a la m di en en, si m kite sa konsa, misye pral fè plizyè lòt moun sa. Kounye a mwen menm, m tonbe ekri, m tonbe mete foto l. Tout foto ki foto w wè sou pwofil mwen kounye a e foto manman l. E m te pale ak manman an nòmal. Men kesyon ke nou genyen, nou konprann ke ou te rankontre ansanm avè l, se petèt nan yon live sou Facebook lan. Eske ou te gen chans pale avè l, kòmsi pale avè l? Nou fè 8 jou n ap pale sou video call. So sa vle di ke foto ke n ap gade yo la, sa se Se sou video call, short screen pi fò ye. Short screen. Medam e mesye nou tap tande Guilande ki tap pale. Alò, konsta a klè, istwa Guilande lan li pa klè, li foure tèt li nan yon sitiyasyon e malerezman, malerezman, rezo sosyal se yon bagay ki frajil anpil. Rezo sosyal se yon bagay ki frajil anpil. Anpil nan nou, alaverite, nou fèk parèt sou rezo sosyal, nou fèk pantan sou rezo sosyal, nou gen mwayen pou n gon bon telefòn nan men nou pou n itilize l, men nou pa janm reflechi ak fason ke nou dwe konpòte nou sou rezo sosyal. Alò, mwen m ap tande Guilande la, on moun ou gen 9 jou ou rankontre avè l, kounye a w ap rele l mari, madanm, nou nan bagay mari madanm. Non, ou pa janm nan mari madanm avèk sitwayen an. Dezyèmman, li di w li pale sou apèl videyo, manti, li pa pale avèk mesye a sou apèl videyo. Twazyèmman, Guilande ap eksplike w ke mesye ap pale avèk li Aprè kèlke jou, mesye di manman malad, manti, se tout yon pwosesis. Paske eskro a, lè l ap fonksyone avèk ou, premye etap la, fòk li mete w an konfyans. Paske li gentan gon plan, li gentan gon plan byen ekri, byen elabore pou l kapab mete w an konfyans, ou menm ki se viktim li an, pou kapab remèt li kèlke choz. Se konsa eskro a fonksyone. Premye bagay, se ke nèg la ap viv an Ayiti, li chèche yon moun k ap viv Ozetazini, k ap viv Etazini, li byen avèk li, li mande l pou l kapab achte yon nimewo telefòn, konprann, pou l aktive WhatsApp la sou Etazini, kòmsi l t ap viv Etazini. Li al sou Facebook la, l al detere yon seri de ansyen foto yon endividi, yon sitwayen k ap viv Etazini, te konn poste sou Facebook, konprann, kote l ap vwayaje, kote l bagay, epi tou sa yo antre nan plan an. Konprann? Lò li di w li Etazini, kèlke jou aprè li di w ke manman l malad, l ap vwayaje Ozetazini, tou sa antre nan plan an paske nan lespri w w ap di kèt jan Ayiti frajil la, se sèlman si manman on nèg ta malad pou al lòt bò a la. Bon laprèv tande jan, tande jan Guiland pale. Li di w, li di ah e kòm se manman e pitit gason renmen manman ok etsetera. Degaj w. Li fè w konprann ke nèg la ap moutre l foto kote kòmsi l nan avyon manti. Nèg la pa janm nan avyon vre, se de foto ke l detere sou rezo sosyal, pwobableman moun ki viktim, moun yo, moun ke nèg yo itilize idantite l pou yo fè travay la, enben moun sa al viktim paske yo al sou rezo sosyal, yo detere yon seri de foto evantyèlman li te konn poste, kote l ap vwayaje, etsetera, kote l nenpòt, tout sa pou kapab montre manmzèl, kòm pou yo bay demach yo a yon aparans de verite. Wi cheri m nan èpòt, men foto, etsetera, etsetera. Lè mesye a swadizan rive an Ayiti, paske li pa t janm vwayaje vre, li fè Guiland lan pale avèk yon seri de moun, se ankò yon fwa pou l mete Guiland lan an konfyans, m fè l pale avèk fanmi m, etsetera. Men, tou sa, li pa antre sèlman nan kesyon mete an konfyans la non, se plan an k ap travay. Paske si yo pa fè Guiland, si l pa fè Guiland pale avèk lòt moun nan, ki se yon konplis, Enben lè yo swadizan kidnape l la, Guiland pap jwenn, pap konn ki moun pou l kontakte. Paske echanj lan sipoze fèt ant yon moun ki pale avèk Guiland deja, avèk Guiland, moun sa se li menm k ap enfòme Guiland ke yo kidnape entèl etsetera e se apati de la echanj pral fèt, lajan pral fèt etsetera etsetera. Tou sa ankò yon fwa l rantre nan kad yon plan. Se konsa. Se sa wi ki eskwokri a. Se de manèv frodilez ke yon moun itilize pandan l itilize swa yon vrè kalite oubyen yon fos kalite jisteman pou l kapab detèmine viktim li an remèt li kèlke choz. Si l pa t itilize pwosede sa, manèv sa yo, viktim nan pa t ap janm remèt li sa ke l remèt li a. Enben se sa wi. Se sa. Aprè swadizan yo fin libere misye, li itilize menm nimewo telefòn nan ankò yon fwa poul swadizan retounen Ozetazini Damerik. Lè l rive li chanje nimewo. Se yon lòt nimewo. Èske n konprann? Guiland, je suis désolé. Idantite endividi ke yo yo itilize a, endividi sa pale, li fè konnen li pa, li gen lontan li pa al Ayiti. Endividi a pale. Ann tande, ann tande, Saint-Cyr, ki se yon viktim nan afè a. Malerezman m wè gen anpil moun Facebook depi on bagay di yo pran l pou on verite absoli epi y ap frape. Y ap frape. Mesye sa, li se on viktim nan istwa a. Bon wè mwen menm si m t ap pale a Guiland, m t ap pale a Guiland pou l ap eksplike la, m ap tèlman poze l kesyon rapidman. Rapidman l pral rann li kont ke kèt mesye. Ann tande, ann tande sitiyasyon, ann tande endividi a, Saint-Cyr, sitwayen sa a, e ki ap pale, e ki ap eksplike ke se pa li menm ki fè aksyon an. Ann ale, ann tande l. Bonswa, bonswa, bonswa. M ap salye tout moun ki pral ki pral gade videyo sa, k ap tande li. E ke m jis fè ti videyo sa jis pou m ka mete yon klarifikasyon de yon sitiyasyon k ap pase avèk foto m sou Facebook la. Kote ke gen yon moun ki rele Junior Amazan ki pran foto m, fè yon paj Facebook avè li. Kote ke gen yon dam ki rele Guirlande Charles ki swadizan di ke moun sa, ki swadizan ke di moun sa e ke li fè plizyè transfè bay moun sa Ayiti pou mennaj li ke yo te yo ta kidnape an Ayiti e ke moun sa ki se Junior Amazan ki fè paj la avèk foto m nan li depoze kòb pou moun sa nan Unibank sou yon account kote ke li poste transfè yo vrèman ke li voye bay moun nan. Mwen menm m vle fè yon demanti fòmèl pa rapò avèk sa ki rive a paske mwen menm m pap viv an Ayiti e m gen kèk tan ke m pa rantre an Ayiti tou e ke m pa gen m ka konprann ke moun nan moun nan pran nan kou ke l pran e se pa premye se pa premye se pa premye videyo ke m fè m met sou Facebook pou m ap di konsa ke Atansyon, gen moun ki itilize foto m, menm zanmi, si m fèk gon zanmi sou Facebook, depi m fin kòmanse pale avè l, m di konn sa k pase, se sèl paj sa ke mwen genyen, paske gen moun ki pran foto m ki fè lòt fo paj. Ki vin koz ke moun yo fè yon pakèt bagay avèk foto a, èske w konprann, e ke fè videyo, poste, ap di ke moun sa vòlè lajan dam nan, e ke dam nan li menm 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 poste resi yo e ke mwen menm m jis fè videyo sa pou m fè yon demanti fòmèl ke m pa rele Junior Amazan foto ki sou paj Junior Amazan se foto m ke moun nan pran li fè yon fo paj e sesi di se pa yon sèl fo paj ki genyen sou Facebook avèk foto m sou paj mwen pèsonèlman fò m poste nenpòt 6 ou 7 fo paj e lè m ap gen sa zanmi voye ban mwen ke m pa menm se m pa menm save yo menm oubyen m di ah mè wi ou konnen e konsa bagay yo ap fè yo m gen dwa di ke li gen dwa plis nenpòt 15 oubyen 20 fo paj moun sa fè. E ke bon mwen m estime ke kanmenm fò m fè ti bout videyo sa pou m ka eseye fè pataje li. E dam sa tou ki di sa, si l ta bezwen antre an kontak ansanm avè m, ke l ka antre an kontak ansanm avè m pou l ka jistifye èske moun li pale a oubyen moun ke l konn ap pale a, èske se moun sa. Paske. Mwen menm, m pa gen paj Junior Amazan, m pa rele Junior Amazan. Moun nan pran foto m, li fè yon fo kont Facebook avè l. E ke m panse ke sa fè twazyèm videyo ke m fè sou dosye sa. M te gentan fè 2 lòt videyo deja. Sa ka gen 7, 7 mwa oubyen 6 mwa. Depi ke m te fè l sou paj mwen. E ke m panse ke yon moun ka konprann sa, paske entènèt, sa rive souvan, moun toujou ap pran foto moun fè fo kont, ke l fi ke l gason. E ke mwen menm, m panse se nan ase. Se sa k fè ke m fè videyo sa, e m ap, m ap, m ap, m ap, m ap eseye enfòme plis sou dosye sa, sou dosye moun sa, ki se Junior Amazan an, paske si moun nan bay kont li nan Unibank pou depoze kòb pou li, se ke gon sous ke yo ka jwenn pa rapò avèk kont sa. Paske si moun nan ouvè yon kont, yo depoze yon kòb pou ou ki sou Junior Amazan, e ke m panse si la, si, si yo mennen ankèt, y ap, y ap ka konnen kiyès moun ki ouvri kont sa, e kiyès moun ke ki vin fè retrè sou kont sa. E m panse ke se sa m plizoumwen te vle di, men m konnen ke m ap eseye kontakte zanmi, m ap eseye kontakte moun pou m ka jwenn plis enfòmasyon sou dosye sa. M panse mèsi. Medam e mesye, nou t ap tande, hein, nou t ap tande sitwayen an ki t ap pale. Misye rele Jacques Saint-Cyr, se foto l ke endividi nan peyi Dayiti, kòmsi men, Guiland pa tande radyo, li pa, li pa enfòme sa k ap pase nan peyi sa. Li pa janm tande ke anpil moun viktim de bagay sa. Hein? A tèl pwen ou gintan an 9 jou avèk on nèg, ou pa janm wè l, ou pa janm rankontre l, ou gintan ap vann bagay, lwe bagay, fè prè, etsetera, fè on seri de transfè tèt chaje, 2000 dola US, 700 dola US, 2600, etsetera, jis pou kapab al libere. Mwen, wè, pandan m ap pale de kesyon kidnaping sa, m di l plizyè fwa deja. Kidnaping nan nan peyi Dayiti la son biznis. Se yon biznis k ap fonksyone trè trè byen. Biznis sa ap fonksyone, se paske nou menm, sitwayen ayisyen, kòmsi nou aksepte l. Nou gen yon relasyon tèlman tèrib avèk lavi, enben, nou antre nan demach kriminèl k ap fè aktivite sa yo. Paske a yon moman done, si n sispann peye ranson, nèg yo ap sispann kidnape moun paske y ap di, a, biznis lan pa rantab. Mwen, yè m ap gade yon videyo kote de bandi ap di, a, yo sot fè pewòl, etsetera, epi y ap, yo vide yon kantite de dola ameriken sou yon kabann, etsetera. Ou ret nan tèt ou, sa a se lajan kidnaping, ou di tèt ou, men finalman, a un moment donné, bon, petèt ou kapab di, a, Wendy, se paske ou pa nan sitiyasyon an ki fè w ap di sa. Wè, mwen menm, m ta antre nan peyi Dayiti demen si Dye ve, on nèg kidnape m, m di sa deja, m pale avèk tout moun ki ta kapab antre nan demach la, kite m. Pa antre nan demach ap chèche kòb, ap bouske lajan, ap fè kèt, vann sa n gen pou n fè bandi libere m. Non. Non, kite m nan men yo. Yo vle touye m, yo touye m. Yo vle touye m, yo touye m. Yo pa vle touye m, Bondye libere m, li libere m. A un moment donné, fòk nou kapab rantre nan demach sa. Paske nou pa gen kòb, nou pa ka antre nan demach ap fè kèt pou bandi libere, ap achte lavi. A un moment donné, si nou pa ka viv, ke nou mouri, nou tout nèt, nou mouri, epi bandi yo, yo menm, ya kontinye viv. Paske se sèl fason nou kapab bay vag, nou kapab kòmsi kontrekare kidnaping sa a, jan ke l ap devlope la. Paske deja nou pa gen yon jistis, nou pa gen yon jistis k ap fè travay li, nou pa gen yon polis k ap fè travay li, nou pa gen yon leta k kapab ede n. Men a yon moman done, fòk se nou. Jodi a la, ou konn sa k pi rèd la? Nenpòt endividi ki pa tonbe nan kidnaping jodi a la, se paske l pa vle nan peyi Dayiti. Paske li lib pou l antre ladan l, mezanmi. Donk, ou menm ki pa antre ladan l, nan ti minorite ki pa antre ladan l, se nou ki pral sibi tou sa. Bon, brèf, se jis kesyon Guiland lan ki te fè m antre nan kesyon sa. Ou rankontre yon nèg, sa fè 9 jou sou rezo sosyal, ou poko rankontre l, ou pa wè l fas a fas, epi kòmsi w ap depanse 100 000 dola, 200 000 dola pou achte lavi l. Brèf, aprè misye fin pale, aprè misye fin fè videyo sa pou l eksplike, menm Guiland sa retounen pale ankò, ann tande kisa l di, ann tande kisa l di lèzami. Frè ak sè m yo k ap tande m, se miche menm ok, se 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 non sa l te ban m m ap repete l, se Wilner Jean menm ok. Ou wè jan miche ap mamote, l ap pale de Guy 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 oh Junior Amazon ki pran ki bagay mezanmi m pa pran wonm m pa pran tabak m pa pran menm sigarèt m pa pran menm ji m pa bwè dlo pou m ta fè yon manti sou yon moun sa ki pwouv pou m ta gen ki pwouv moun Facebook ta vle pou m pwouve yo ke se pa mesye miche tout foto sa w wè m voye a se miche k voye yo ban mwen Ou wè, ou wè, ou wè grenn fim nan, m ap ba w sa byen. Sa w wè misye fè a, misye ap vòlè sou Facebook la lontan. M gen 14 moun ki ripòte de sa misye fè avèk fim nan, fim nan nan figi l la. Ou konn sa misye fè? Chak kou l fè, li chanje telefòn yo, li chanje non l. Men, ban m di nou yon bagay. Se pa premye fwa fi sou Facebook kòm gason ripòte misye pou vòlè ok pou w ap viv nan yon peyi yon moun use foto w sa gen menm 2 zan w ap fè yon sèl travay sou yon rezo sosyo yo use foto w e pandan humm mwen menm se yon grenn nan dèyè m reziye m mwen avili misye sou tout rezo sosyo yo se konnya misye parèt ke se se foubi pa konnen m di misye pou mwen se madanm li menm dam sa li fè oto kidnapin nan sou mwen an dil se menm dam sa li tap rele cheri a Guiland Charles la ok Wilner Jean wi se ou menm si gen leta vòlè dim kote w ye whatever si se isit ou ye pou m fè leta y pran w si sa it ou ye yap jwenn ou papa vòlè wi Wilner se non sa w te banm Wilner Jean Se non sa w te ban m wi se ou menm. W ap di m oto kidnaping. Kijan oto kidnaping? Menm telefòn ou konn rele m nan. Lè yo kidnape w la e ladan yo te konn rele m wi. Se ou menm wi ki te di m se bòs kidnapin nan. Nèg ki kidnape w la se li menm ki bòs kidnapin nan. Se li menm ki rele Junior Amazan. Se ou menm wi yo te pase w nan telefòn nan pou te ban m enfòmasyon Junior Amazan. W ap pran pòz ou pa vle esplike bagay la byen ah ah eh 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 se akoz de videyo a misye fè a m reponn li la. An Junior Amazon ki te pran nimewo, tele, foto, fè paj Facebook, vòlè. E konsa w te fè l? Se konsa w te fè l? Men li di, men li di konsa. Tout ekri w te konn ekri m nan papa visye. Pou yon pèsonaj ou ye w gen laj sa, pou w nan laj, tout laj sa se sa w chwazi pou fè, e pa premye moun ou fè l. Mwen gen plizyè moun la k ap voye mesaj ban m k ap di m yo te pase anba w, sa w pran 4000 dola ayisyen pou bwat, ou di se ou voye machin ak machandiz. E plizyè moun ou fè, mwen menm ou tchwe m plis, paske w wè se yon entatad mwen ye. Paske w wè se yon djèdjè m yo pase sou mwen plis, ban m esplike w otè fim nan ankò. Mwen ap di Gi, Gi, mwen menm Girlande wi. Se mwen menm lè w t ap frape mi bo, ou di m se ou menm gwoup gang Junior Amazon an kidnapè a yo ap bat ou a wi. Ou manke tchwe m, fè m rann sanm, m te voye foto tout san yo ba ou, tout lè m lopital ba ou, visye, vòlè. Li di konsa ke se yon moun ki pran videyo l. Èske w te ou menm, e ki e pa videyo l non ki pran foto l. Èske ou menm ou te wè l sou apèl videyo menm? My friend, mande miche k ap di gi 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 a, poze yon kesyon, si li pa fè videyo kòl avè m nan 9 jou ki sot pase anvan l al Ayiti a yo kidnape l la. Tout, si li pa fè videyo kòl avè m. Di pandan yo di yo lage m nan m peye 298 mil dola a, lage yo lage la èske li pa chita nan lakou nan kay li fè li fè foto nan salon foto wè m voye baw la ki gen desen lanp lan mande visye vòlè a si se pa li k fè li voye ban mwen. Ok so sa vle di ke se ou konfime siy sa ki bò bouch lan sa se li menm. Misye misye gentan mouri cheri. Ak foto sa a, mwen menm se moun Pòdepè m ye. M gen fanmi Pòdepè. Papa m, gran papa m, papa papa m se moun Andèdofò, Senlwi Dinò. Papa manman m se moun Bochan. Fas an fas ak kay Bènito. Ou wè la? Se mwen y ap tann sèlman. Ebyen, lè misye mouri ak foto a, fanmiy li ay dè tchwe m fè fou m tchwe yon moun ak foto a. M p ap kite misye mwen menm. Mwen menm m p ap kite misye. Misye deja mouri a. Se yon mò k ap fè videyo a la nan men w la frè m. Sa ayisyen m ye, nou tout konn kijan pou nou moute chwal nou. Ou pran kòb konsa nan menm, kounye a w panse m pral ba w lavi, w ap di en. Ban m ban nou otè fim nan byen. Men misye byen jwe fim nan, pa gen fanm ki p ap pran nan fim nan, menm lè m wè moun Facebook ap salope m, men m p ap kenbe l sekrè pou lòt moun pa pran ladan l. E m bay tout pwouv, tout vizaj mwen, tout non m, pa gen anyen m fè ki manti. Misye byen pran fim nan, m ap di w sa byen. Lè misye rele m an dimanch, Bò 11 è, misye rele m nou pale m ay travay a 3 zè pou m lage a 11 è, m lage a 4 è di maten. Misye voye foto y, misye pa voye foto y non, misye fè videyo kòl. Lè nou gen 4 jou, 4 jou ansanm, pil lanmou tonbe. Ou konn sa k fè m pa lage yo, se paske pou foto m, m gen yon ti gason ki gen 18 an, li di manmi make sure tout sa w ap fè la pa lage foto w. M t ap lage kote m sot film lè mwen menm ak misye ap karese nan telefòn bay moun Facebook. Misye Siy nan se li k etwal vòlò w. Ou pa ka vòlè ak siy nan ay fè leta etire l pou ou, ay fè doktè etire l pou ou. Papa visye. Misye pa gen fanm misye pap pran nan fim nan. Nan fim nan. Lè dimanch lan lè misye rele m bò 11 è lajounen. Lè misye ekri m, Hello bonjour, m fè wrong number, m pa konn si m fè wrong number non, m bezwen pale avèk yon moun ki rele Guirlande Charles. Mwen menm m di misye, apwouve w. Paske mwen menm, m toujou renmen lè m ap pale ak moun, premye kòl ou ban m se sou videyo kòl pou m pale avè w, pou m verifye kiyès moun m ap pale. Depi w pa, depi m pa, m rele w sou videyo kòl, ou pa pran apèl la, mwen bloke w la menm. Ok, misye rele m. Lè m di ki moun sa? Li di m konsa, o mwen, ben, mwen rele m wi, an Wilner Jean. Mwen vle pale avè w, mwen vle esplike w yon bagay pou avè w, èske w pare? M di wi, mwen pare. M di premyèman, m ka gen lisans ou? M di m ap voye lisans mwen ba ou, ou menm voye lisans ou ban mwen. Voye lisans mwen bay vòlè a. Vòlè a se sa fè m viv Ayiti. M gentan kase cancel kat bank mwen 2 fwa wi. Vòlè a gentan ay try pi fè tranzaksyon online ak bank lan akoz li te gen lisans mwen wi, visye a. Se Wilner menm wi. Li pa rele Wilner paske chak moun, lè w ap gade chak foto li mete chak son non, chak son telefòn men se visye a. Frè m ou fè plizyè moun sa. Ou pa mouri, mwen menm se dènye moun ou fè y. E m ap tchwe w, m ap leve w, jan w wè ou tande vwa m sou Facebook la, m ap fè yo wè foto w jan tonnè kraze m mwen k di w sa. Ou mouri deja chawony. Paske mwen m pa konn vòlè bay moun se travay m ap travay. Ou pa renmen yon fanm pa vòlè moun nan. Ou gwo bout nèg sa ay travay man. Ay travay kounye a pran pòz de gi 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 e fanm dous w la wi. Fanm ou te di tout foul avèw nan men w pou mouri an wi. Kounye a ou pa konn non m se ge ge ge. Tonnè kraze m ti men nou nan fout yon sèl kout kouto nan nwa ki kòm m pap ka jwenn ou visye. Jan misye jwe fim nan pa gen fanm ki pa pran ladann. Nou fin fè, nou fin fè lisans, lè nou fin fè lisans, nan jou dimanch lan, misye di m l ap, li se moun Okap. Li soti yon kote ki rele nan Nip. Manman l fè 3 pitit, m gen tout mesaj yo, m pral voye yo ba ou. Mesaj sa yo m pa t poko voye yo, m pral voye yo ba ou. Manman l fè 3 pitit, on fi, 2 gason. Manman, manman l Ayiti, se foto manman an m mete sou page mwen la. Li di frè l la rele Patrico, li fè m pale avèk frè a, li ban m telefòn frè a, frè a add mwen sou Facebook. Nimewo k fini pa 12 la, li di m se frè l la ki rele Patrico. Kounye a la, E se misye byen fè fim nan. Se yon aktè pou pa pran nan fim nan. Kounye a la, dimanch nou fin pale. Lè nou fin pale, m fin fè rekonesans fanmi mwen, m di se moun Pòdepè m ye, m di men sa m soufri, vrèman moun lanmou blayi, se mwen menm, men m ta renmen si m si m si m si m nou nou vin ret ansanm pou nou fè yon bèl vi, pou nou pou nou fè yon bon bagay. Li di, wi cheri, wi baby, mwen menm tou, m fè 6 an m ap viv pou kont mwen, mwen te marye avèk yon fanm Okap, mwen gen yon pitit avè l, mwen antre fanm nan Okap, m al travay, mwen antre fanm nan Noujèze, misye di m se Noujèze l ap viv. Li di m l antre fanm nan Noujèze, lè l al travay vini jwenn yon nèg avèk fanm nan. Li voye foto pit la, m bay voye foto pitit la ba nou. Li voye foto ti pit la ban mwen. M di, oh, bèl tifi wi. M gen foto pitit misye, yon pitit fi ki gen 12 an, avèk dam nan li di m. Kounye a la, e m di konsa, oh, sa k pase? Li di l al nan leta avèk fi a, e tout bagay leta t ap bay pit la, men akoz li pa gen fi, kon li gen m, l ap pran pit la. Oke? Kounye a nou fin pale. Lendi nou pale. Byen pale jounen, tanzantan, m voye tèks mesaj. Men misye se yon gwo vòlè entènasyonal. Depi m try pou m rele l, Mwen pa ka jwenn li. Li toujou di m li nan travay oubyen l ap dòmi. Vrèman lè misye peche, vòlè sa peche nan katrè di maten. Li rele sou videyo kòl nan fè nwa. Kounye a la nou rete la. Lendi nou pale. Madi nou pale. Mèkredi nou fè pil lòbèy sou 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 ekran telefòn. Pil lòbèy, tout moun konprann sa lòbèy vle di. Mwen menm avè misye. Kounye a la, e e jedi nou pale. Vandredi nou pale. Samdi nou pale maten. M ap lave misye ap pale avèk mwen. Ou menm menm Wilner. Men menm se Wilner w te banm se Wilner m ap toujou rele w. Men sim nan. E sim nan k m ak vòlò la ay boule ak dlo cho. Chat mimi miaw. Kounye a la e e e samdi m rete. Lè m rete. Tande sa m ap di nou byen moun Facebook. Misye byen òganize zòn vòlè. Misye brenn nan mann misye. M pa ka di ki sa k nan brenn misye. Misye genlè motè misye a genlè se ak dizèl li sèvi. Li pa sèvi ak gazolin, misye vòlè. Kounye a la sa li fè m, kòman li fè li kòmanse fim nan avè m. Medam e mesye, malerezman, malerezman pou Guilande, li pèdi ni sak, ni krab. Erezman, li di se moun pwovens li ye, li pral nan mòn, li pral touye moun ki manje lajan l lan. Men moral istwa a se ke nou menm jèn fanm, nou menm jèn gason egalman, fè trè atansyon avèk moun ke n ap pale sou rezo sosyal, fè trè atansyon, pa depanse lajan nou nenpòt kòman. Je vous aime, à bientôt.